Salut et bienvenue sou chanèl paw la. Si tout fwa se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, ou gen yon sèl chwa se abòne, like pou pa pèdi youn nan videyo n gen pou n sòti yo, yon fason pou w ka toujou rete update. Pa bliye sou chanèl sa w ap jwenn tout kotis yo ki se Destin Steve Music. DSM. Wendyy sòti yon nouvo mizik la ki tèlman bay pwoblèm ki fè tout fanatik pale de li. Ebyen m pral eksplike w kèk sekrè avèk kèk bagay de videyo sa ou pat janm panse. Sou videyo sa Wendyy bif anpil atis men gen anpil moun ki pa ka pote atansyon pou wè nan fason li bif yo. E gen anpil atis nan HMI la, rapè kou chantè ki pat neglije poste 2 pòs ki fè santi jan Wendyy byen pase. Tenis sa n ap gade la, li koute Wendyy anviwon 1150 dola ameriken. Anpil fanatik sezi, yo di kòman Wendyy fè gen kòb pou l achte tout bagay sa yo? Paske li kanpe nan mizik pandan kèk tan, men m ap raple nou Wendyy se youn nan atis ki gen anpil kòb, menm ke nou wè l pa fè mizik, menm ke nou wè l te fè anpil tan silans, li still gen kòb. Anpil atis kontan pou fason Wendyy fè HMI la rekonèt yon pi bèl videyo e pi gran videyo. Anpil moun gentan di sa se videyo de lane paske se anpil kòb. Daprè anpil espè, yo fè estimasyon ke videyo a koute anviwon 40 mil dola ameriken. Paske n ap gade pou chak machin sa yo, peyi Dubai ou ka lwe yo a 600 dola ameriken pa jou. E Wendyy lwe 2 machin, sa vle di li gentan pati pou 1200 dola chak jou. E nou pat konn pou konbyen jou li te lwe yo, sa ka rive se pou 2 ou 3 jou. Gen anpil bèl depans ki fèt, bagay la te vrèman konplike men Wendyy pat ezite pou l satisfè fanatik li yo. N ap gade li te itilize yon yat e nou konnen sa yon bagay ki pa piti, li lwe pou yon pakèt kòb. E li te desann nan yon gwo otèl ki spesyalize kòmsi spesyalman nan vil la. Se la anpil gwo atis ameriken fè videyo. N ap pran le ka de 6 9, Justin Bieber, etc. Nou pa panse ke Wendyy t ap pote yon bagay konsa pou nou jan fanatik yo t ap di, èske Wendyy ap ba nou ti senp videyo oubyen l ap ba nou bagay tèt chaje? Anben anpil moun te kwè nan tèt yo, te di ke Wendyy ap ba nou yon bagay ke n potko janm rekonèt. Vrèman vre, li pote yon bagay de nouvo. N ap pati nan dezyèm pwen an, Wendyy gen pe mont nan men l, chak grenn mont sa yo koute anviwon 20 mil dola ameriken paske se mont an nò yo ye, mwen pa konn si se lwe l lwe yo pou l fè videyo a men mont sa yo koute chè anpil. Pou chemiz yo, pou jeans, se bagay ki pa vann a ba pri. Lè n ap regle pou rad sèlman Wendyy itilize, koute prèske 15 mil dola pou l abiye nan videyo a sèlman. Se pa ti bagay, gwo bwason k t ap koule, anpil moun di, èske atis la ap antre kòb sa? Se kesyon sa anpil moun ap poze. E si se yon lòt moun ki te met stil tenis sa, yo t ap di li pa resan. Men piske se yon gran atis ki vin avè l, tout moun se waw! N ap gade Wendyy kote l fè videyo a, se youn nan pi bèl pati ki egziste nan Dubai. Nou konnen peyi Dubai se yon kote anpil moun ta renmen konnen, anpil moun renmen ale tou. Men Wendyy te vle montre bagay yo diferan, li pa t chwazi vin choute videyo a Ayiti paske nou deja konnen kòman nivo ensekirite a ye. Li te chwazi satisfè tout fanatik li yo, li t al choute videyo a nan peyi Dubai. E li pa ezite pou l di fanatik li yo li fèk kare pote enfòmasyon pou yo paske l ap pote pi bèl travay de jou an jou. Sou mizik li an li bif plizyè moun tankou Mechans-T e lòt atis ankò, gon kote l pale avèk Chichi, si tout fwa w ta byen renmen swiv sa, fin gad videyo sa epi al gad videyo a sou paj atis la ki se Traka Group Music epitou vin kòmante la pou di nou kote w wè bif la, n ap sòti yon lòt videyo pou n ba w plis detay. Sèl mwayen pou w pa pèdi youn nan sa n ap pote yo se abòne, like, konsa w ap toujou rete update pou konn enfòmasyon de atis nasyonal e entènasyonal. Videyo sa, poste l sou paj ou, like li, pataje link lan nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, yon fason pou chanèl la ka grandi, pou n ka gen plis moun pou fè deba lò nan kòmantè. Si Wendyy se atis pa w, mwen menm li se atis pa m, pa neglije kite yon like sou videyo sa w ap gade a e pataje l ankò yon fwa. Au revoir.